m ap pale avè l, il reçoit un appel téléphonique. E se apre m pral konprann ke se Vladimir Paraison k rele l. Misye di, ok, très bien, ok. Il ferme le téléphone. Epi, Léon Charles vire gad Leconte, e de CPA k te la, li di yo, Paraison fenk ban m rapò la ke li wè kò prezidan inèt, san vi, k ap benyen nan san l e ke premyè dam nan blese, ke se lopital y ap mennen l. Mwen pa janm sezi konsa. Konfime, le président n'est plus. Se a se moman ke m pral konnen ke majorite nèg yo se espanyòl yo pale. Se lè sa m pral konnen ke nèg yo se pa de kontak yo p ap fè avèk anbasad amerikèn. Se lè sa m pral konnen ke nèg yo tou ap eseye rantre an kontak avèk Léon Charles tankou moun fou. Se lè sa m pral konnen ke gen de ladan yo ki pale kreyòl e ki pale anglè tou. Se lè sa m pral konnen anpil enfòmasyon. E anplis, ironie du sort, Wyclef te nan menm sal doperasyon avèk premyè dam Martine, sa fè m pral konnen ke Martine Moïse se lopital Kanapevè ke l te ye. Paske pèsonn pa t konn ki kote Paraison te fè avè l. Di kèt, nou pran nan konplo. Sa m klè. Y ap eseye antre an kontak ak anbasad amerikèn, tankou moun fou. Rien d'étonnant. Y ap eseye rantre an kontak avèk Léon Charles tankou de malad. M pa sezi pi rèd. Nèg yo, se de etranje ke yo ye ki pale panyòl sitou. Ki kote Léon Charles te etidye? Academie Naval de la Colombie. E la Kolonbi, jiskaske prezidan Gustavo Petro monte kòm prezidan, la Colombie c'était toujours l'arrière-cour des États-Unis d'Amérique. Yo te asire yo ke gen menmiz sa sou peyi sa. Donk, m pa sezi pi rèd. Men m gentan imedyatman avèk peu d'infòmasyon sa yo, m gentan wè ki kote m gad. Donk, m pa gen lòt konpòteman ke dabò d'attendre, paske mwen yon enstitisyon yerachize, e pou m ka gade ki pwochen pyon ke moun yo pral bouje. Paske m te wè klèman ki kote mwen ye. Nèg yo te vle a tou pri ke Kolonbyen yo sove. À lui de me dire, deux BI sont à tête de lot. M oblije reponn misye, m di, men on a besoin de renfort pour progresser. C'est ce qu'il me faut, petit Léon. Il me répond, le DCPA est en charge pour coordonner le contrôle des villes. Silvouplè, pa de sa m ap pale avè w. Èske nou konprann? Di mon commandant, je ne vous parle pas sous pression. Sa sou presyon m ap pale avè w. Les deux pick-up de police, un UDMO et une pick-up de police administrative, nous ont carrément abandonnés. Yo abandone nou, so nou pou kont nou. C'est pourquoi je vous dis clairement que nou bezwen ranfò. Finalman, m voye yon emoji pou li. Paske m rann mwen kont ke vrèman on ne parlait pas la même langue. M pral a dwat a misye, misye se a goch li vle ale. Poukwa? Fòk Kolonbyen yo sove. Mentnan pli ta, m fè dwòn mwen vole. E se kounye a m pral konprann poukisa dcpj sezi dwòn mwen an. E m te gen anpil enfòmasyon sou dwòn nan. M fè dwòn mwen vole. Paske pa bliye m te nan fènwa dabò, donk kounye a l vin fè jou, m fè dwòn mwen vole. Kounye a m bay Petit Léon pozisyon nèg yo. M voye foto pou li, pou m eksplike l vwala, pou si e oka ou, li menm avèk DCPA, le directeur central de la police administrative, ta vle ap planifye yon operasyon, m gentan voye enfòmasyon pou yo. M voye enfòmasyon pou yo. And guess what? Misye literalman pa janm reponn mwen. Li pa janm reyaji sou sa. Lè m rann mwen kont ke li pa janm reyaji sou sa, misye gen yon dezyèm nimewo. E tout sa se sont des numéros ke nou ka verifye avèk la Digicel. Dezyèm nimewo an fini pa 98 98. Vwala. Mwen ekri misye sou 98 98 lan, absoliman ryen kòm repons. Pou prèv, Léon Charles di l nan Le Point de Métropole, misye di l tou nan kabinè denstriksyon lè m te gen yon konfwontasyon ansanm avèk li, ke lè l kite, lè l kite Direksyon Jeneral Lapolis pou l al kay prezidan an, Je répète, wi, misye di l nan Le Métropole, nan Le Point. Misye di l tou nan cabinet d'instruction devan m. Il a eu le culot d'expliquer qu'il a laissé la direction générale de la police sur la route de l'aéroport a machin li. Li pase devan airport, pase devan OFNAC, pou moun ki konn zòn sa byen. Li rantre bò Charles Féquière, nan sektè Visa Lodge. Li parèt sou Dèlma 31. Li desann mòn Franck Etienne nan. Li vire rantre l bifurke pou l al pase bò meri Dèlma. Ka prezidan l prale. Lè l rive bò antèn Dèlma 83 a, li pike Fragnovil, Pwiblen. Lè l rive sou wout Frè, li rantre nan do Peguivil pou l fè Peguivil pou l al plas Sen Pyè. Le directeur général de la police nationale qui allait au secours du président de la République. Se litéralman se moquer des gens, sa. Ou di nou ke a un moment donné ou soti sou wout ayewopò, pase pa Dèlma 31, men pandan w ap eksplike m nan la, ou di tou ke ou te sou wout de Frè. Nou wè ke li un petit peu, kòmsi m pa konprann trajè a. Petèt, èske se mwen menm ki pa konprann li, oubyen èske se yon erè w fè nan eksplikasyon ke w ap ba nou an? Non, m pa fè kenn erè. E koute, prezidan rele m. Ou di Dèlma 31, ou di Dèlma 31, apre sa ou di wout Frè. Wi, m bifurke, m bifurke, paske sa k pase? M se yon direktè jeneral, prezidan rele m, li di m li sou menas, gen tir lakay li, m rele l m pa jwenn li, donk fò m ap bifurke. Sa vle di, m pa pral fè yon wout abityèl. Ok, fò m fè yon wout pou m rive, m asire m ke m gen advance. Epi, m ap bifurke paske gen wout nòmal la, se te, m pa konnen, monte, pran wout ayewopò, monte Dèlma, rive Petyonvil. Men, m pa konnen sa k ap pase. K ap genyen, ka gen yon atak kay prezidan an, gen lòt kote, gen lòt kote ke nèg yo ka bloke. Donk, m pa bezwen al fè konfwontasyon pandan m ap monte kay prezidan an. Se literalman ensilte l'intelligence des gens. Men bagay sa w pa pale non, ditou. Ditou. Le juge d'instruction jwenn mwayen li vale sa lan men misye. Li di l nan Metropole, li di l devan m nan kabinè d'instruction an. Le plus court chemin entre deux points est la ligne droite. Ou t ap annik rantre bò Charles Féquière, ou fè Visa Lodge, ou fè 31 nèt rive sou autoroute de Delmas, ou lonje autoroute de Delmas a nèt, oubyen ou rantre pa 60 pou monte Boudon, oubyen ou travèse mache Petyonvil, se inè e kèk di maten li ye. Ou kike Pwiblen. Answit ou fè dèyè Peguivil. En plus, il explique devant moi, nan kabinè d'instruction an, sa k fè l pa t rete sou plas Sen Pyè la lè l fin aprann nouvèl la, se paske li t al chèche lòd nan men PM nan pou l konn sa pou l fè. Paske se yon enstitisyon yerachize, donk se PM nan ki se prezidan CSPN, donk li t al chèche lòd nan men PM nan pou l konn sa pou l fè. Yo kraze lame Dayiti an 94. Léon Charles te gentan ofisye nan lame Dayiti. Donk eseye konprann ki kantite tan d'eksperyans ke misye gen dans le métier des armes. M pa vle kwè ke se mwen gradye an 2013, ki kòmanse travay an 2014 nan lapolis. Nous sommes en 2024 aujourd'hui, m t ap genyen 10 ans d'expérience. Pou se mwen ki t ap fè la leçon à Léon Charles pou m di l ke on était dans un cas de flagrance. Donk Léon Charles te ka aji de pwòp gre l, wi sa mwen menm mwen pa t fè l, vu ke m te di m t ap tann lòd nan men l sou plas Sen Pyè. Ebyen jisteman m pa t ka pran chaj sou kòmandan an, paske le commandant est là. Direktè jeneral la sur place, m pa ka pran chaj sou li. Men PM Joseph pa t sur place. Pi wo grade espas la se te Léon Charles. Li pa t gen pou l te deplase al kay PM al mande l kisa pou m fè. Poukisa gen telefòn si w te tyen a ce que se PM ki pou di w? Jiska prezan, on est aujourd'hui un mois en 2024. Léon Charles poko janm rive kay prezidan. Il n'a pas assisté le constat du président de la République, non. Parce qu'il était trop occupé avec. Claude Joseph, j'ai ouï dire que yo divòse antretan, hein. Men à l'époque, c'était Saint-Roch, c'était Saint-Roch et son chien. Saint-Roch et son chien. Antretan, yo divòse. M ap kouri ajoute pou nou ke youn nan premye bagay ke m te santi ke lajistis ayisyèn te vle repwoche m, se ke te gen on nonchalans, ou di mwens, mwen pa t rive a tan, ou di mwens, mwen fè eksprè, mwen pèdi tan sou wout lan. Men rapò yo klè. Le responsable de l'USP sur place ki te kay prezidan an di ke atak ouvè a 1 è 35 sou yo. Le commandant sur place de Katim di tou ke atak la ouvè a 1 è 35 du matin. Le responsable de l'USGPN sur place di ke atak la kòmanse a 1 è 35 du matin. Men se rapò d'incident, se de dokiman ke ni DCP, bon, ni Enspeksyon Jeneral, ni DCPJ, ni parquet du tribunal, et même le juge d'instruction doit prendre en compte. Paske Léon Charles a di ke m te parèt sou l ak yon telefòn pou m di l ke asayan yo ta renmen pale avè l. Li pa dakò, paske l di ke l pa p pale ak asayan. Ke se mwen menm avèk lenspektè Jacques Sincère ki parèt sou la telefòn nan. Et plus loin, il explique que Léon Charles lui a dit qu'un responsable de la DEA à l'ambassade américaine, donc chez les patrons, chez les colons, ce responsable de l'ambassade américaine estimait l'ordre pou li pale avèk asayan yo, ce qu'il a fait. Donk, admettons, ok, bon, ann analize sa ansanm. Nan òdonans lan, wi, men poukisa yo voye m al jije? Paske swadizan m te pèt yon telefòn pou m fè l pale avèk asayan. Dimitri Hérard, le commissaire municipal, Dimitri Hérard, pote yon telefòn, yon ti telefòn piti, m sonje, yon ti telefòn, ede m peze, jan l di l la, jan l rele l la. Li di m, DG, m bezwen, mwen gen 2 polisye ki nonmen nèg yo, mesye yo bezwen pale avè w. M di, kòmandan, fè respè w. M ap jere yon sitiyasyon, m p ap pale a bandi toutotan ke m pa konn sa k ap pase la, mesye yo p ap pase la. Misye ensiste, m pa okipe. Menm jès ke mwen swadizan fè a, lè kolon yo fè menm jès la, li menm li aksepte fè l, paske se kolon k di l. Responsab DEA sa, yo pa pouswiv li lajistis, men mwen menm wi. Poukwa? Paske je ne suis pas colon. Gen te telefòn ki monte sou, m pa t wè, men aprè m wè telefòn Vince William. Vince William se DEA, m travay avè l. Bon, se de dosye m t ap trete ansanm, se yo k ap travay BLTS, anpil envestisman. E lè sa l di w ke pa t gen koze operasyon konsa? Non, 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 sa se dan laprèmidi. Ok. Dan la, non, koze operasyon, non, m pa pale, m pa pran kontak ak pèsòn pandan, depi lè m aprann bagay nouvèl lan. Epi, Vince William, m wè telefòn Vince. Vince William li di m, Leon, I know you looking for, you want to get those guys. There's one of, they want to surrender. M di, ok. Epi m konsilte ak kòmandman m. DCPJ di m, DG, pa pran responsabilite sa pou kont ou. J'ai appelé le Premier ministre. Claude Joseph. Claude Joseph. Mwen di PM, men m gon enfòmasyon la, Vince William di m, di m konn travay avè l deja. Li di mwen, mesye yo vle yo mèt tèt yo. E PM nan di, sa w panse? M di PM, pi gwo preyokipasyon m se pran nèg yo. Paske m poko gen evidans nan men. Epi m gen enkyetid tou ke yo ka tiye yo. Li ban m te, PM nan di m ale. PM nan di m ale. M gen temwen. Epi m rele telefòn nan. M pale a misye, m di, ok, si n ap, tout moun mete men sou tèt yo, de men sou tèt yo, soti san zam. Epi m tande yon pakèt pale anpil, de Kolonbyen ap pale. Epi, Vincent, sa Vincent m te pale, m pa pale a Solaj. Vincent di m, a, DG, nèg yo pa vle rantre, yo di polisye ap tiye yo. M di a, m pa gen tan ankò, m p ap rete la, gen bagay m pral fè, operasyon pral lanse. Nou menm si n vle soti, soti. Ce qui confirme tout sa Wyclef Georges Mérize te di an. Efektivman, Nèg yo t ap eseye rantre an kontak avèk anbasad amerikèn e Léon Charles. 1, Ki kote Vance Williams de la DEA slash anbasad amerikèn ta jwenn nimewo telefòn mesye yo? E si nou gade byen nan deklarasyon ke Léon fè lan Vwadlamerik, bouch li manke chape pou l di ke se PM Ti Claude ki ba l nimewo a. Epi m gen enkyetid tou ke yo ka tiye yo. Li ban m te, PM nan di m ale. PM nan di m ale. M gen. An fen de kont, ke se lan Le Point de Métropole, ke se lan Vwadlamerik, pe enpòt lòt stasyon radyo, televizyon ke li bay entèvyou, li toujou asire l pou l di klèman ke se li menm ki te rele asayan yo pou negosye ansanm avèk yo pou yo te ka remèt tèt yo. Epi, m rele telefòn nan. M pale a misye, m di, ok, si n ap, tout moun mete men sou tèt yo, de men sou tèt yo, soti san zam. Epi m te. Ki kote l jwenn nimewo a? Paske se pa sou telefòn ajan m yo l te rele. Et le comble dans tout ça, c'est que lan òdonans lan, se pa t ni Vance Williams ki te bay nimewo de la DEA, bien sûr, se pa t ni Ti Claude ki te bay nimewo, e se pa t Léon Charles non plis ki te gen nimewo telefòn nan. Poukisa? Paske se mwen yo enkrimine. Se mwen menm yo enkilpe. Jan m t ap di l talè a, Wyclef Jean, Mérice Jean Wyclef, misye pran bal. Li te egzakteman nan menm sal operasyon ansanm avèk Premyè Dam Martine. Donk, 2 ajan sa nou vin tire anpil enfòmasyon, bon, byen si ki te sipè nesesè pou m konn egzakteman kòman abòde kesyon an pa rapò a 2 lòt ajan ke m te gen ki te an otaj. M vin konnen ke byen si ke nèg yo ap pale panyòl, sitou gen 2 nan mesye sa yo ki te de ten nwa, ki pale anglè e kreyòl, m potko konn se ayisyen yo ye. M vin gen enfòmasyon ke mesye sa yo se fè kontak avèk anbasad amerikèn, y ap eseye sanzarè, ikonpri avèk direktè jeneral Léon Charles. San siksè. Bon, jiskaske byen si ke Wyclef te sove nan men mesye yo. Fòfè a fèt vè 1 è e kèk di maten. Se plis de 12 è pli ta, wi, ke finalman ke eta majò lapolis lan deside atake sipoze asayan yo. Plis de 12 è pli ta, ki vin ba nèg yo anpleman le tan si yo t ap sove, e pa gen anyen k di pa genyen nan yo k sove, ki te atenn objektif jisteman.